Bonjou, bonjou, bonswa, sa depan de kilè w ap gade ti videyo ekran telefòn sa. E jodi a nou pral montre w kijan ou kapab achte Bitcoin nan crypto market. Kisa nou ap fè? Sipozon ke m gentan fè transferencia paske m pa ka fè videyo an pou m montre nou enfòmasyon bancaria m. Donk, m gentan fè transferencia, kounye a nou pral nan crypto market. Touswit nou pral nan crypto market. Moun nan ap achte yon baril 99 dola, moun nan voye 100 dola, 100 000 peso ban mwen. N ale timoun. M prale nan crypto market. M pral nan crypto market, m te gentan sou li, m klike nan crypto market. Si moun nan ap pran yon baril 99 dola nan Petron Pay, donk moun nan voye 100 000 peso ban mwen, m pral achte pou 97, 80, 99 700 peso. Rezon, 300 peso a, m te gentan peye l post Scotiabank. Donk nou prale. M ap fè initiar session, m ap achte Bitcoin. M gentan fè transferencia deja. Aprè m fè comprar. M fè realize depot. M seleksyone peyi. Mwen fè depósito bancario. Pou moun Chili ak moun Brezil, moun k ap viv Ajantin, moun ki ap viv an Ewòp. M seleksyone ki kont bankè m fè tranzaksyon an. M fè kontinye. M pral chwazi Bitcoin, men Bitcoin, m seleksyone l. M mete kantite monto a, 99 700. M fè konfirmar, comprar. M fè comprar. Si n ap gade pou n wè, la, yo di m kantite Bitcoin m ap jwenn. Ban m ale pou n wè. M seleksyone Bitcoin nan ankò. M mete 99 700 peso. N ap gade pou m ap jwenn 28, 48. Se ke Bitcoin nan monte. Si l te ba, m t ap jwenn pi piti. Kounya, la se pou mete resi m fè transfè a. M pral nan achiv. Men resi an, m te fè screenshot lan. La m fè seleksyone. M fè deklare ke m transfere kòb lan. M fè kontinye. M ta sipoze fè sa yo avan m voye kòb lan. Men kòm m konnen m gen kòb disponib, m fè sa yon sèl kou. Answit, w ap gade pou wè, yo di m solisite mwen, yo aksepte solicitud lan, yo gentan wè kijan l ap mache. Tousuit, yo di m kontinye. M te gen yon rès Bitcoin sou kont mwen. Bon, m pa gentan montre nou kantite a, men nou gentan wè kantite sa k ap achte a ap vin sou mwen. N a gade, nan la achte ap fèt. Realizando compra. Éxito. Yo di m gentan genyen kriptomoneda m. Vwala. Listo. Si n ap gade pou mwen, m al verifye. M al nan billetera. Men kantite Bitcoin m gen pou m achte. Ok, epi ale. M pral nan Bitcoin. Epi w ap gade pou wè men kantite Bitcoin. M te gentan gen yon rès Bitcoin sou sa. Donk li parèt konsa. Se konsa yo achte nan Bitcoin. Pwochen videyo a pral pale de kijan yo kapab voye Bitcoin. Ciao, à la prochaine.